salut, salut! Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm avèk Jezi. Se Beatrice Cosita Rica. Nou retounen back avèk yon lòt videyo pou ou. Videyo jodi a, se yon ti raso bèf. Ok, nou wè, m te moutre nou fè radou, anpil lòt ankò. Kounye a, m retounen avèk yon ti raso bèf. Ok, nou pral wè tout engredyan yo. Sa se ti epis. Ok, nou wè epis lan. Pa di twò anpil. Sa se vyann bèf lan, nou wè li. Vyann bèf lan vrèman fre. E m kwè ke nou wè vyann bèf la. Ok. Sa epis la, m ap raple mwen te montre nou deja kòman nou pou nou prepare epis ayisyen. Yon moun ki pat ko wè l, mwen swete ke ou kapab al gade sou chanèl lan, w ap jwenn kòman resèt epis ayisyen an. Ok. Nou gen yon ti piman dous wouj, nou wè li. Ok. Nou gen ti piman dous vèt lan, nou gen ti piman dous wouj, nou gen yon ti pwawo sa. Pwawo sa, se pa tèlman bezwen m bezwen, se paske ou wè fèy pwawo sa yo, m bezwen yo ansanm ak zo pèsi pou m kapab mete bouyi nan dlo m ap chode vyann nan. Nou wè li trè byen. Epi, sa se sitwon. Nou wè li isi an, se sitwon nou itilize. Sa se sitwon. Ok. Epi, sa se magi pou nou mete nan vyann nan. Epi nou genyen lwil, ok, pou nou mete ti kal nan vyann nan, pou l bouyi. M espere ke nou tande e nou konprann. Ok, kounye a la sa nou pral fè, nou pral netwaye, vyann nan gentan netwaye deja, ok. Vyann nan netwaye. Nou pral sizonnen vyann nan, n ap mete ti sèl epi nou pral sizonnen avèk sitwon. Epi apre sa n ap mete l la pou 10 minit, ok. Konnen ta sou li fò bon asid rantre ladan li, ok, pou li kapab ba li bon gou. Nou pral sizonnen vyann nan. E n ap mete ti sèl, jan nou wè a. Sa se sèl la mwen mete. M pa mete twò anpil, paske vyann nan pa twò anpil. Sa se ti ji sitwon mwen retire. Se pou vyann nan. M kapab tranpe l. Nou wè l? Vyann nan. Depi w wè l byen sizonnen, w ap wè l ba yon ti koulè blanch. M kwè ke nou gentan wè l. M kwè ke nou wè tout sa m ap fè la. Wè vyann nan? N ap imedyatman vyann nan chanje koulè rapid. Sitwon an gen anpil dlo. Ok. N ap wè bòl m ap mete yo a. E avèk bòl m ap sizonnen l la, nou wè se de vyann diferan, nou wè. Vyann nan chanje koulè imedyatman. M kwè ke nou wè. Ok. Sizonnen vyann nan, byen sizonnen. Paske taso a sipoze gen bon gou, ok? N ap prale. N ap mete vinèg ladan. Sitwon an, ok? Vinèg la m pa gen, sa pa twò twò pwoblèm paske vinèg la m pa twò renmen li. Paske vinèg la genyen pwodui chimik ladan, m pa twò itilize, ok? M plis renmen itilize sitwon paske li plis natirèl. M espere ke nou wè trè byen. Nou wè trè byen. Se pa vle m vle non pran vyann, ok? M gentan netwaye l, nou wè trè byen, ok? Kounye a la, nou wè tout bagay. Sa m pral fè? M pral mete vyann nan tranpe nan asid a sèl sa pou 10 minit. Apre sa, m ap retounen bak, ok? Lè mwen fin sizonnen l, m pral chode vyann nan byen chode. Apre sa, m ap fin montre nou lè m fin mete epis ladan l, avan m mete l bouyi, n ap retounen bak. Ok, jan nou kapab wè la, sa se vyann nan. Nou wè kòman vyann nan ye? Se kòmsi se yon vyann ki fin kuit, non, vyann nan se sizonmen li ye konsa. Vyann nan parèt byen. Vyann nan poko menm al sou dife, vyann nan gentan gou. Ok, nou pral met vyann nan bouyi, epi lè vyann nan fin bouyi, n ap retounen bak. Ok, sa se vyann nan. Vyann nan li deja fin bouyi la, jan nou wè l la. Li deja fin bouyi, nou wè kòman l bèl. Kounye a la, sa m pral fè, m pral fri vyann nan. Lè fini, m ap retounen montre nou li. Ok, kounye a la nou parèt ankò e nou vin montre w taso a. Ok, e nou wè kòman taso a ye? Si ou moun ki renmen taso sa, ban m yon like. Ok, e taso a lè vyann nan fin fri, se konsa l parèt. Nou wè kòman l parèt vrèman bèl. Ok, mwen konseye nou al verifye resèt sa pou nou wè, na banm repons. E bon, m ap remèsye tout moun ki pral gade videyo sa. E m ap konseye w ou kapab kite yon like pou mwen, yon kòmantè, ok, si sa p ap twò deranje w. E m remèsye tout moun tou ki pral bay nou tan yo pou yo kapab gade videyo sa jiska lafen. Ok, e lè fini n ap mande w tanpri souple, pa bliye pou kapab jwenn tout resèt sa yo, pa bliye abòne avèk chanèl la, ede nou pataje chanèl la, e n ap toujou pote videyo pou ou, e lè fini nou pa pote sèlman videyo manje pou ou, gen pafwa n ap pote konsèy pou ou, gen pafwa n ap fè w ri, n ap pote blag pou ou, men jodi a, se yon ti taso bèf nou te pote pou ou, se yon ti taso ki vrèman gou, vrèman vrèman gou, guys, sa tèlman gou, m pral dlo ba li, rete la pou mwen, m wè èske taso a jan m wè l la, li bon anpil. Ooh, taso a gen yon asid ladan l. Gade lè m di nou taso a gen bon sèl, bon ti piman, se sa k fè taso. Taso gou mezanmi. W ap goute pou wè. Men non. Ooh, ou pa ka di m li pa gou la. Ok, n ap wè ankò pou yon lòt videyo. Tchao!